Ou wè m pèdi laptop mwen, m pa plenyen. M jis fè yon pòs sou story TikTok mwen avèk sou story Instagram mwen, sou story Snapchat, epi sou story WhatsApp. M pa vin plenyen pou m ap di yo bòykote m, yo fè m mechanste. But, yon laptop m genyen prè de 3 zan. Se yon laptop ki custom, se Komilfo ki te ban mwen l. Bon, Komilfo gentan ban m youn la ankò. Komilfo gentan ban m youn. E imajine w byen, m fin jwe Lafrans, m rantre, nou sot nan pwogram nan epi lè n ap rantre nan otèl lan, paske li te tèlman ta, nou te rive nan yon lè pou n t al pran brekfas. Paske m di, avan m al dòmi, ban m al pran yon ti cappuccino. Ok. Epi apre pou m te ka al dòmi. Letan nèg, zanmi m yo te avè m, yo kite machin nan, nou ale, machin nan kanpe devan otèl la. Petèt sa ka pran nou 7 minit pou nou soti nan machin nan, pou nou rantre anndan otèl la, pou nou al nan brekfas la. Epi, lè m tounen, m di mesye, woy, nou kite bèg mwen an, wi, nan machin nan. Lè m soti deyò a, yo gentan pran bèg la a tout laptop la. On laptop ke m gen 3 zan, m ap sèvi avè l, m ap stoke mizik, m ap ranje cue, m ap ranje mizik. On moun fè m mechanste, li pran l. Depi lè m pèdi l lan, m pa vin plenyen pou m di y ap bòykote m, pou m di gad sa yo fè m. So, m panse ke on laptop on moun pran, e pa Tony Mix ou deranje. Paske mwen m s on nèg, m toujou bakòp. M annik soti an Frans, m vini epi Komilfo ban m on lòt laptop, m annik bakòp tout sa m te genyen yo sou li san m pa pèdi anyen. Bon, gen de twa grenn bagay ke m pèdi vrèman. Men m panse ke pandan semèn nan m ap rekipere yo. Ou konprann? So, moun nan voye m nan a rekòmanse. Gen de bagay ke m te gentan ranje, cue, m te gentan fè yon pakèt setup. So, moun nan voye m a rekòmanse. M pa vin plenyen, m pa pale anpil. So, ou pran yon laptop, e pa sèvo m ou pran, e pa dwèt mwen ou pran, m ap toujou plen mouda nou. E pou fè jalouzi m kite w.